Se mwen Steve Isidore avèk Ti Timbo Podcast. E nou konnen chak semèn mwen bay yon pyès de enfòmasyon ke w ka itilize nan lavi pèsonèl pa w. E mesaj sa a, se yon mesaj ki pa vrèman gen pou l avèk jan pou ta jere lavi w. Men, lè m te kòmanse pwojè sa a, se yon pwojè m te vle fè ki vrèman holistic, ki pou ede yon moun nan tout pati lavi l. So, se pa jis finans, men se jan w ap jere relasyon w. M ta swete nan fiti an pou m pale de sante. Anpil bagay pou nou ka fè pwogrè. And pwogrè pou moun nan ap fè l, se pa pwogrè kont youn a lòt, se pa pwogrè nan sans finans, men se pwogrè like pou w ka satisfè avèk lavi ke w ap mennen an. And mesaj sa, se pa yon mesaj pa m li ye, so m ap bay madanm nan kredi, m ap met foto l la a. So kounye a, m vle tout moun konnen sa l di mwen, yon obsèvasyon l ap fè avèk pitit mwen ki pi piti an, se ke l t ap travay, l t ap fè yon bagay ki difisil, lè fini, li di ke, men travay sa tèlman fò, m santi se kòm m ap travay Amazon. Paske l toujou tande n ap pale jan moun Amazon yo travay di, konpayi an pa vrèman trete yo byen. And sa madanm nan di se ke, fò moun pridan avèk konvèsasyon y ap fè devan timoun yo, avèk jan y ap jere lavi pa yo devan timoun yo. So, si lavi w gen tèt chaje ladan l, timoun yo ap vin panse tèt chaje nòmal. Si lavi w ou pa janm fè de seri de ti sakrifis pou lavi an ka pi mye nan fiti an, timoun nan ap panse yon lavi difisil se yon lavi ki nòmal. So, li vrèman enpòtan pou nou jere jan n ap jere lavi pa nou, pou nou jere konvèsasyon n ap fè avèk jan n ap behave, jan n ap, m pa konn pou m di behave an kreyòl, devan timoun yo, paske nan fiti an se sa k ap vin modèl jan pou yo jere lavi pa yo. M swete nou aprann yon bagay, peze ti bouton like la, n ap pale semèn pwochèn.